GADON LAMA ! GAY LA KRI PEP AISYEN ! PENDA GANG VIVE ANSAM, DEKLANCHE BATAYE ANSAM AVEK LA POLIS NASYONAL, YAP MACHE TIRE NAN DIVE ZON, YAP TOUYE POPULASYON SIVIL LA ! KONSEY PRESIDENCYEL LA FREZE SE BYE NEME, NOU KONEGE NEF PRESIDENCYEL, ge yon nan yo ki aktive yon goup gang pou asasine gari. Eyy! Bon koun ya la, si moun konsey prezidentiyel aktive gang pou touye gari, e gang di konsa, yo ap cheshe kat jounalis pou vin jije nan baz. Viv ansam, Sèpète a freze sè bien eme, eske gen diferans? Hmm, si sè mwen mèm kap di ou ou kap akwe, moun pral ton de deklarasyon yo wè, jan profèb kreol la di, sè lè gran riprandi fè, wakon mkivalè koko bek te gen la dan. E sè sou parol sa map di ou biyevini, padan map evite ou, rale chèz ou chita, Fou kwa zami enfo pa ou rentre la kay ou se yon blazir. Tout tri pota isa ou nan bonti mamit. San retire et san mete. Bonjour, bonsoit tout mouni ki janouye. Anka yon lot fwa map di ou mersi. Mersi pasko fè n konfians pou nou eforme ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi pasko like, mersi pasko abone, mersi pasko pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankan yo lot fwa sou fèk tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo zanmi ou fuko. Nou tege chans prezante ou yo ti kont a ye. La kata ou fèta ou, lòd bo rivi atande. Mè si a chak fanatik ki te komante, repons lanse lò rage. An nou pa ti kri krak pou nou vò kont nou geye. Papa mge tou apitit. Depi youn pa la, li pa ka servi ansam avèk delot yo. Pa ezite ki te eleman repons pa ou la koun ya mèm. Nan espas komante la, sa ap fè nou plezi. An pil an pil. ZOMI fou kor ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal, e me chèw kompatriyot, chak jou kap pase, nou we, sepli selan mo, kap vini, sou peyi da itil pa diminue. Joma gay la e la, an pil mou na pose tèt yo kesyon, ki le soley la via va brye sou ti peyi sa, me gopoveb ki di, Lèl pi fè noua, se lè sal pral fè jou. Mè kounya la, konbyè k pou tombe avan li jou se kèsyon kap pose. Nan jou pase yo pep a isye nou tap asiste, koman, koman te ap fèt an ba divè se videyo sou rezo sosyal yo, genyen chef de gang barbekyou, divè se lot sitwayen e divè se lot gang ki tap fè yon laif. Oui, y ap eksplike. E pi, babè ki ou di kon sa, ge kat jounalist, y ap chèche. Kote anjouen jounalist sa yo, alo li pale ansam avèk administrasyon viv ansam, ok? I mè mi se tèt an lè, i se chèchou devan ban nan, li toujou di sa. Kat jounalist sa yo, se Johnny Ferdinand, Gerye Djecel, et non seulement ça tout frères et sœurs bien-aimés Esaïe et Louko désir. Il dit monsieur Saio, yo, yo gen pou yo rentrer dans base pour vinn faire qui ça pour vinn juger. Pour vinn baï nation en vérité. Ba konn ki vérité? M pa ne peuple haïtien. Parce que moi même pa et non même l'école en Samakio, ba konn di avant c'est bon michita, m pa konn. Ay nan peyi da itsi, son sosyete, korupsyon, poason krasen nan bouyon. Ok, se veye kote wap met pyor, son peyi tout moun kon moun, men sa pa empeshe, ge laje kap depanse, swa dizan pou servis entelijans, apre sa yo manje, se pa pou san rezon, parce nou yon deja kon lot, sa nap regle ambarajia. Chak moun ge gren zanoyo, kaya yo fev. Bref. E eh mi frase se so biene, men, tout suite apre, Diverses journalistes ont dénoncé sa gang. t il ils ont fait ça. Attirer l'attention attirer attention communauté nationale et internationale sur la question de kidnapper, rentrer dans la base pour venir juger. Je ne sais pas qui Je pour qui ça. Je ne sais pas qui c'est. Je ne Mais quand il y a là, là où un citoyen gari qui déclarait... genyon mab nan konsey prezidansyel la ki gede gang li mare sosis ansam avek yo pou asasinil mab konsey prezidansyel we. Oui. Me chèr konpatriyot, kounya la, jim ki diferans ki genye ant viv ansam e konsey prezidansyel. Si se mwen mèm kap di ou kap akwe, me an tade mèk koze ya kap ba eksplikasyon Bonjour à à tous mm -hmm. ce matin, mm -hmm. calmement, mm -hmm. je voudrais m'adresser à, à un conseiller du conseil présidentiel de transition qui est -ce lié à nous Monsieur le conseiller, mm -hmm. l'histoire se répète mm -hmm. et les mêmes hommes utilisent les mêmes méthodes pour plonger le pays dans la violence et la souffrance. Ah oui, de 1986 jusqu'à aujourd'hui. Donc, laisse sous ça. Pas échangé. Kestyon politik nan peyi d'Haïti son sentiron san bouk. Se vire lap vire, li pa jan mga boukle. N'ave di se men bagay yo ka ple de fèt, refèt, fèt, refèt, fèt, refèt. Jodi a tranzisyon de men pouvoi, de men nan pouvoi apre de men tranzisyon. Se toujou men visaj yo, men tradisyon yo. Bagay nou va, an avansè. Après la tragédie de Jean-Léopold Dominique et Jacques Roche. Bon, nous sommes Jean-Paul Dominique est assassiné jusqu'à aujourd'hui. Nous ah. hm. a 5 personnes condamnées condamnés, la question assassinat l'assassinat. Et y un ancien responsable sécurité, ou à la là. Li te eksplike nan la pres nan bon ti mamit koman yo manje Jean-Paul Dominique. Men tout moun lan ap gade le zasa se yo te kwa te may. Lot jounalis kontinye bay mob nan pati politik yo la pawal. Non kontinye vanyo pou bon moun. Non toujwa di yo, yo grandi nan politik. Jodi a seke la poko devan pot ou men deme si die ve. Si ou pa bat... Pou ke ou stoppe de zot sa ou, sou pa patisipe nan mouvman kap fet pou stoppe de zot la. Se ke la vin devan patou, ase le zasa sa yo pa petiye, jak wosh tou. Yo koupe lang ni wii. Ha ah, ha, raple ou denye man la, le don katou ap pare tet li tout senti poupou sou moun. Ki filip oblije fel sonje, sal de fe jak wosh, an avanse. Ki problem nan gansan? Bien avant, il y avait eu l'assassinat de Gassner Raymond. Ah bon? Mais il va aujourd'hui à tout le monde. Hier, monsieur le conseiller, mm -hmm. vous m'avez envoyé un message qui m'a rempli de mépris et de déshonneur. Mais je l'ai reçu, ce message. Okay. Et vos messages pour Ça message là, dit garçon. Partagez-la avec nous. C'est quoi l'histoire? Vos actions passées sont bien documentées, monsieur le conseiller. Ça y est fait. Votre investissement raté à cette suzanne après avoir vendu l'or du pays. Ah, moi, de qui est-ce que vous avez un message là-bas? Ne pou pale de Saint-Suzanne. Kèsyon lò peyi. An avansè, pe païsyen? A etè denansè par Réseau Nord-Ouest le 26 fevriye 2016. Tale, tale, tale. Stap, stap. Son jèkote nte. An fò kout piè pou n konè ki at si ki te sòt si. Nan dat sa, edè ki yè si ou ta pale, pe païsyen. Bau. Ha, ha! Uh -huh. Flashback. Le gouverneur Fritz Alphonse Jean a vendu des réserves d'or du pays à un moment où l'achat était plutôt à l'ordre du jour, dénonce l'économiste Gary Olius le 26 février 2016. Conseiller présidentiel uh -huh, Fritz Jean Alphonse. C'est un Message Ah, voilà. non? A voil la. Ou pa vle sitenol? Nan sitenol pou epme. Eh, Me atik la. Kwa pale de lo? Lokte van na pey da iti de kye son pale. De frits. Frits vo la. Frits vo la. A vo la. Hey, kounya. Mesaj sa yo vo epou a garson. Vous m'avez envoyé un message. Mm hmm. qui m'a rempli de mépris et de déshonneur. Mais je l'ai reçu, ce message. Vos actions passées sont bien documentées, monsieur le conseiller. Votre investissement raté à Sainte-Suzanne, après avoir vendu l'or du pays, a été dénoncé par Réseau Nord-Ouest le 26 février 2016 Gary Olius mm -hmm. a écrit ou du moins a décrit la mauvaise gestion de la réserve d'or haïtienne dans cet article Exactement. votre gestion des fonds de la Téléco dilapidée au profit d'un groupe ou d'un parti a été mise en lumière dans le rapport de Paul Denis Si, Mbabe, <laughs> jè konen ki sal pral fò gason. Men padon, peba yisi padon mabdi yifù bon. Pasè ke nou pa ka anjan nou konsan nou peyi, monsye. Nou se de gran, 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 gran jounalist. Po chan mwen... Popaganda fèt pou instale konsey presidansyèl. Ache, waz mou gason m kouraj. Waz mou prezante te devalap, ase si di mè dosyèl, mè sa yo te fè, mè koman e gyo volè, mè koman yo krasè, mè koman yo, yo dechè piye peyi ya. Nou pa kapon tèt peyi pou n livre l bay volè konsa, e pi natan reziltat. Se kom si l'Eternel pral frap e kayo, bo, an bo moun e pi yo ap transforme ki kote ki bo. Sou ki te? Ki l'Eternel ki te pral rennou sevi sa? Ah! Ou as moun chobay konferans sou konferans pou di, men ki es ki les nivolte? Men ki es ki frit jan? Hein? Eh? Nou menm ki lè grank ta suppose kampe pou di, non, malpropre te sa pa pase! Enbyè kounya la sak pase menm. Yab fò menas gason an avansi. Je suis anjouduy entren mm -hmm. d'ankete sou la teren vendu ilegalman dan le Grand Nord. Asi yatako. <laughs> Ou menm wab avansi sou li tou. <laughs> Spoliateur, voleur e bientou asasin. Ache? Voleur, bientou asasin? Ki asibra l'asasini la? monsieur le conseiller oui, je suis une étoile dans le monde de l'information. ah oui une référence qui cherche la vérité. ma vie est un livre ouvert. Ah, oh. mon engagement pour mon pays est indéfectible. Mm -hmm. je ne crains pas la violence. je n'ai jamais eu peur. Aïe, aïe. Oh, car est bien, est la violence N'a jamais été un outil démocratique. Mm -hmm. Je n'ai pas peur, conseiller. Mm -hmm. Il y a des journalistes qui ont travaillé pour leur pays, mm -hmm. comme Anna Polikovskaya, Jamal Kassovi et Daphné Galizia. Ils ont été tués pour leur courage, mm -hmm. mais leur héritage. Vite encore. Ok, ça veut dire, même si vous t'attouillez, l'héritage ou, continuer à vivre encore. Pas de problème, garçon. Je ne serai jamais intimidé mm -hmm. par vos alliances avec les gangs. Aïe, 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 m'en remets, chômez, m'en moi, gangs. Moi mais ça, oui. On fait alliance ensemble avec les gangs. Et puis, on la sécurité dans les Conseil présidentiel, oui. Il fait alliance ensemble avec les gangs. Mais mais pesé sous moi. Et bien, il n'a de sécurité. Non, mais qui est Non, mais yo. Ok. Il fait alliance avec les gang gangs. Pour qui mission spéciale, garçon? Lié à une force mm -hmm. de police. Sekso nev gavi Ou kon sak bel nan peyi ya Nou tout kon lot se lou gaw Nou vo le menm dekri Nou pren pre menm kote Depi sa pan sel pral atake Sam ralonti dosyem flapou ret nan wolo Epi nou tout chit an ap ton le peyi chanj Napreve Haiti la pel de zanti Mbaka di pou Haiti toune la pel de zanti Mdekone lelte la pel de zanti Non mbaka di bagay kon sa Non mwen chen bafou. Haiti ap tourne, tourne l'apel des entiers. L'apel des entiers nan ki sa? Ki kote? Mwen te kon l'apel de des entiers, mwen ap revite sa. L'apel de des entiers, eske se pou Haitien l'apel des entiers? Non! L'apel de des entiers se pou la France. Haiti pou kon l'apel des entiers pou les Haitien. Ok? Do koun ya la, nou tout konen ki sa lot la prek glan baraje ya. Mè sa pa empèche nou vini nou dil gradi nan politik. Wala. Voilà. <laughs> Fransè sobyenè mè sak ap pase nan peyi ya. Son kèsyon de sak pa peyi ya fè premye koutou wach la. Nou deyè miyan men nou men vizaj nou. Nou fè bak nap tobe nan tou. Nou fè avan vizaj nou ap krasi. Nap foun chowa. Se de Fantom 509 wap pal, e debou di Fantom 509, ouwa le kesyon lò, ouwa e frit jan, e bi Fantom 509, e ba ekip polisye sa wak te patisipe nan touye prezida Jovenel Moïse. E mbyen, al fos ge relasyon ansan ma gang, li nan touye Jovenel Moïse kot Samba Kadila. Fantom 609 te montè pou kidnapè jovenel, misyon an imposib, yo pa sel bay mesenè yo. Dok an rezume, konsey prezident siel la, prezè sa bienemè, son bandal asasè kriminel, tou yet prezident. Po m'aprofondi pou, pou gar san, ou kape? Ki hmm. krasè PIA dan le pase? Hmm. E pi... E pi nou konen yo kwa ze peyi ya, e pi nou kontinye preyo pou bon moun. Nou kontinye ap vann populasyon, strukti, sepeten, ta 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 ta, ta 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 ta, pou nou retire peyi ya nan sityasyon koun jenon konsen su sa kiye sa volen yo. Asasen yo. Hey, <laughs> hey, wajadi a freze sa, mabre dou sa anko. Se pa ma di, chanba ge mouche kabrit, fom dou sa kle. Pre algoun mou mou kabri ven an peyi da iti, Politisyen pral ral les am pou fizye politisyen. <laughs> polisyen pral mache sou polisyen. Popilasyon apreman chet li pou l'mache sou politisyen. La pase pran bandi. Bandi a pase, yo pral pran bosyo. Tout kote pral gen kri, pral gen dey. <laughs> Sof sa ki jisyo. ki pa pase. Me depi se moun ki patisipe, nan mette Haiti nan salye la, direk ou indirek. Hmm. Ba gay sa pral pase, menm jansanman vek dosye kabrit son so. Men moun ki te rete k tap gade vole yo, ki pat pose yon aksyon pou stope yo, sa k tap pale nan mikro, sa k tap bayo e ide yo, sa ki te lan bachal, ki tap zi bom pam bom papale, tout moun ap peye yo. E pa bliye, monsye, goun prezidank asasine. San jovenel, se san kap mache nan chak kay, nan chak kati, nan chak vil, pou la fe peyi da iti. E denye momen la, se momen tout moun pral kone ki es, ki ki es. Ay, ay, ay. Je kontinuè a denose les asasin et les apatrid kom vous. Mm -hmm. Je continuerai à écrire l'histoire de mon pays avec vérité et courage. Pas un problème. Vous pouvez essayer de me tuer. Ah bon? Mais mon nom sera gravé. Il y avait ces tuyaux. Mais le complot déjà sous de l'histoire. Mm -hmm. Comme celui d'un homme qui a refusé de se taire. Okay. Conseiller. Je tiens à remercier ceux qui m'ont protégé dans le passé. Mm -hmm. Trois personnalités m'ont sauvé la vie à deux reprises. Qui est ceux-là? Trois personnalités. À Télémax, mm -hmm. une personne que je ne citerai jamais m'a prot protégée lors de l'émission Impasse. Quelle issue? Okay. Plus récemment jean henri Seyan Et Jude Celestin. m'ont sauvé la vie suite à un fake news publié avec le logo de scoop. Le sénateur cité dans le tweet avait commandité mon assassinat. adieu, <laughs> mon ça a pas mal pour assassiner mon. En tient même ensemble avec gang à sa patte là là. Qui est ce qu'on a débarrassé pays -là? Deyo avan. Ebe, goun pou aveb kreol ki di, ti koshon pa kon fèt sanke. Si gen yon kafe wos kon se yon ka mejan kon sa, se paske senate, da fe, e... an da fè, le jounalise, en jenera le politisyen, fraze se biene, me antrene yon pou yon kon sa, se pa pou san rezon. Non? Oh, si yon ka chita yon planifi an sasina yon kon sa rapide pi pou yon tou yon, Quelle différence qui est entre sénat et ça et pour le faire c'est pas lui-même qui vu une prendre arme pour le faire non c'est des policiers et des bandits l'a mis ensemble pour venir faire action en <laughs> sous Let's go Je leur suis éternellement reconnaissant <coughs> encore une fois ce matin Je sais que je serai toujours protégé par les dieux les saints mm -hmm. les rois juste est ma mère, mm. Gérard Déronté et Maman Ima. Vous, en revanche, mm -hmm. vous finirez dans l'enfer de aïe. la honte aïe. et de la misère. Mm -hmm. Et sans ça, ça tomber sous yo. La sanction est derrière la porte de votre palais. Aïe, aïe, aïe! Il va sanctionner tout. Les États-Unis prennent acte. Eh oui, halte bon. là. Monsieur le conseiller, aujourd'hui, il annonce à tout le monde que vous avez activé mm -hmm. une structure armée mm -hmm. pour m'assassiner. Fantôme 609 avait dit là Frit Jean activé Phantom 609 dans des Cette sculpture accompagnait le SDP. Et voilà, Fantôme 609. Ah, ah. Autrefois, exactement. Pour assassiner Jovenel Moïse, entend la police monter. Vite l'homme ses soldats. Francel B. aussi. Semblier, Nenel Cassi. renaldib. <laughs> ah oui! Se ton ansye map tou mbat konel. L'aktive Fantoum 509 pou tou yo. E pi pa dans se tan. Un... Le gang. Le lot soldat pou mdiye di. Le lot soldat Fantoum 509 nan moun da popilasyon. <laughs> ki diferans ki geye ant CPT e viv ansam. Nef pou nef. Foum. <laughs> avancé. ces hommes armés mmh. vous les avez réactivés aïe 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 vous payez vous réactivez, vous rebalancez ou statio je vous accuse publiquement mmh. d'être un conseiller assassin Adieu. je vous accuse publiquement mmh. d'être voleur d'être vendeur de la patrie Se von lè kap dirije nan peyi sa, anan vos se. Vot nou et eskri dans un not ke jè lese pou etre revele apre ma mò. Ave di ou fè testament ou ki te la. E, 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 gari, gari, stam, stam, ok? Don't do that. Ou gè ton fè testament, tout baga ekri, pou fri djan, ou mouri. apre lan mor, bi yo libo, et charge. Eme lap tou yo. Bo, pou konele lavala si mwen, bi bakon fè kou vate. <laughs> Depi yo dwi ap manjyo, ap manjyo yon fili. Pwè bol, an payde bak sou sa. Lavalase di lap manjyo, lap manjyo, epi lal fin manjyo lap dwe yalo. Epi, aktive Fatoum 609, pou asasine ou akuse l publikman, ou ekri testaman ou met la, l an mouri, e pi apre sa pou yo vin li pou, men sa ou dekite ekri. A ah bon, te t'chaje. E eh mi yap manjou kan men, yap manjou kan men. E sou ka ekri l met la, yap manjou, kalke que swa koto e, apri ve sou. A wii, sa se sur. Gè <laughs> pa wè lou se tank pa gè yè An de konsey prezidansyen la A ah bon e me, La freze sa bien eme Viv ansam Viv ansam E CPT <laughs> e, e, Koman nou wè yo Mikse de ansam A pati de deklarasyon gare I piè kon le chal Dime ki diferans ki gè yè nou Dime ki diferans ki gè yè Bah, je ne sais pas si à gang de fin de le tout, après ça, le dis alors, c'est peut-être tout même coup de bois qui différence ce qui gagne. Peut-être que vous pouvez passer l'autre. Let's go. Payez, continuez à payer pour m'assassiner. Vous voulez dénoncer Dénoncez. Mais montrez-moi un document. Où Gary Pierre-Prochal son nom est impliqué dans une situation de corruption. Vous allez payer vos actes. Demandez à celui qui vous accompagne, demandez à celui à celui qui discute avec vous chaque jour qui je suis. Benjamin dans l'État, bah j'aime participer dans le travail l'État donc j'ai le droit hmm. mais je n'ai que seul bien la radio je vous le dis la radio elle le maintenant bah, aucun autre business ah, bon, oui. mais ma vie spoliateur voleur vendeur d'or allez allez reprends parole ça pour nous reprends parole, ça l'intéressant bien la radio Yo vou li di, la radyo li mgen, manan oken lot bisnis. Me map vin sou, spoliateur, vouleur, vandeur d'or. Ay ay ay, he he he, aaaaaa, baga la toupike pe pa isen. Bon, talen. Mwen menm se la map di nou, hipokrizi ya, goka fuka prive, fok mask la tombe. Klee. Non, mask la tombe pe pa yisi. Ouè anè sa, so pa t'pense ki kap ap fèt an Haiti, se li kap fèt. Bagay ou di ki ta kompletman imposib, la posib dande nan peyi d'Haïti. Anè sa, son anè, map klee an sa ma vòw. Dosye pral tel ma pran la ri, nou pral tel ma we anba politisyen an politisye peyi da iti. Wap vin kompran profep kreol ki di anba mou mou se dey la pe pa iti. Awi ah, map kli ansan ma vò. Jounalist bou kliye sistem, la polis tchoul, chef polis gang, ouge pou we anbayo tout. Popilasyon visye na pou we tou map kli ansan ma vò. E non selman sa tou mè chè ou kompatriot, yè lò dosye pou konè. Hm. Pagè moun ki te implike, nan kesyon asasine jovenel Moïse ki pa peye ap kle ansan avon. San jovenel, se san kap klini beyi da iti. Ok? Se san kap pase kap lave pe ya kompletman pagè dup nan sa. E tout kesyon denonsyasyon wek ap fet la yo, moun sa yo yo patisipe nan touye prezident. E bi napre te tan, se yo menm ki pral drase, ekzamp, sou gang a sapat pou ge la sekirite, ki kote ki bo? Kou nyon pral zim kon sa wii, gang a sapat yo, yo pi mechan pase moun sa yo, evra ki kote, bo se yo menm ki kreye yo pi, pi mechan pase moun sa yo? Faw kompran? Se se yo menm ki kreye yo, yo baka pi mechan, Pasè moun ki kreyon, eh, amou eske, les om tapipi pwisan pasè moun di nan siel lak te meteola. Nan moun chè ou pa ka depasè moun, di moun li k fò ou. Epi pou depasè l, satan bay de zon li, jere satan ou fason. Men satan pa ka devyèl, gire de, bagay satan pa ka fè, kè kote satan pa ka rentre, pe pa yise nan kles ou sa. Ok? Ebyen, mèdam matmòzèl zè mèsyèl, Jan wè gang yo ap frape ya, politise yo pi mechant toujou. E gade bie yo pa kèp pou chak jenera syo kap monte pou yo gaspye l nan kesyon ensekurite. E bi yo mèm yo kontinye ap vive. Fos suiv ke moun sa yo se Dracula yo e se de san, se vampi yo e, se san populasyon an, yo ap sou se matemi diswa. Rezout problem en sekurite pou pa pase nan konsey prezidansen ou pa pase nan premati pou met gason an bakod. Pou ma revo le devan deye nan kat kon peyi da iti, gang akravat pou mbeye di, ebye wadi mki koto pral pase pou met sekurite sa. Si moun nan patisipe nan krase peyi an nan mette en sekurite, pa pon sel pral ka bor sekurite, pa gen bagay konsa. Sinon, patap gen bien, patap gen mal, patap gen jou, patap gen nuit. Ou apre tout bagay ekilibre. Moun kap fè malla ki investi nan malla ou pa ka tanon bon matè l pou al leve l pou al fè byen. Pa ke bagay kon sa kap rikli. Koun ya la apre zise. Pendan ke yap bat la yap dou yap travay pou baye populasyon sekirite, an menm tan, fantom seksyen defaktive pou touye jounalis. Esko panse yon sekirite ap fini nan peyi ya? Chame monshe. Pou e sekiriti a fini, ma pou kley ansan ma vò, klas politik sa fòk nou degè, pil fòk nou finansan ma vel tout. Mwen mèm, ou rap lè ou lèm te djou kon sa, se pe te insta le gouvenman pral montè degajè nou, koman se breti te veven nou, paske nou pral fè sezisman, se pat pou blak, paske mwen mèm fraze sebyen, mèm te de deja wè nan privè nan kafou sa.

Om da fe ap pete batay, jounalise ap pete batay, gang ap monte lou kwa lè chèche la polis, la polis ap desan lè chèche gang, populasyon ap ap man chèche ni, e mi freze se bien eme, se tout kote kap chale nan peyi da iti, paske fok situasyon an chanje. E batay la pfet, kouem si nou vle, la pfet freze se, e efektiveman ap gon chanjman nan peyi da iti. Men pou evite san koule, son sel bagay ki kap ap fèt, paske lè ou di batay pral fèt, Se vre moun nan ka di m pat sotouye entel, men si la pase nan zon padan ka touche ap tirel ka viktim. Ebi, pou n evite sa ki sa nou kapab fe, son rekonciliasyon nasyonal, se nou yon pa donen lot epi n di, men sa m defen, men sa te fe, an nou vivan sa m kounya. Men kounya la a freze se. Jè wap gade, neg yo kampe la, Sou touye, sou masakre, pou proteje pou voye ou pou moun pa palide yo. Eske gen ap cham fini nan peyi da iti? A la traka pou la veka ite. Menan, matmwansel, semen syen, nou pap rete lan ap tou travese nan insolite nou pou jounen jodia ki ekstrememan importan, le kose son bokou, setak pa geye. Ay, ay, ay! Son gen wap kri ya konsa gason? Mi se te gonti kob li sot touche nan maso, e pi la le jowe. M konta de goun pa ol gonsan na peyi da iti, ou pari a jpam. Ou e nan pari sportif epi misye pe di kob la, som le ekip la pa geni. Ah! Ou e? Ah! Ha? Ah! Ha! Travay li so travay, oui. Travay li so travay bi. So la le jet eti kob la. Ebe kounya la me la priye. Ah! Ou pap ah! so oh! soupe oh! eh, oui, aswe ya. Oui? Ah, ou pap soupe. Ou e? Ou pap soupe wap kiti. Sakte nou wale jweye.

Sou sa Haiti ap konen pandan denye tan yon la. Li fe konen gari konen apre glan yon ge pou ansam avek kesyon sekurite nan peyi d'Haiti moun evite yo suiv li ansam avek. ... de resistans pou Haiti stab demokrate. Konferans mm -hmm. pou la pres. Voilà, Matenyan, nou fe konferans non? lan, d'abor nan lide pou nou denonse e demaske gouvenman gari konen CPT, mm -hmm. CPTA CPTA Qui a utilisé des manœuvres mm -hmm. Et nos manoeuvres là, le pays a perdu, le l'a bien, pe pas si. avili, mm -hmm. a perdu bien. Ça passe. n'a continué à vilier, nous a continué à aviller nous sur scène internationale. là Parce que les chaque matin, il y a des nouvelles sur Haïti. Nous avons montré que les gens qui ont été en gang de se faire, qui ont C'est aviller, nous avons continué à aviller nous. nan sa ka pase soli noua, mm -hmm. nou vle, le mounotye, diaspora, sitwoyen, la pres pale, pres ekwi, pres televize, mm -hmm. nou vle informe nou, de fote komble, sa ka pase an dan. Mm -hmm. Sa ka pet la, se yon manev, pou fe pase, gouvenman de yel, nan lide pou pemet, yon rezolusyon, Etat zi ne kwa te prem, ya batay pou yo fel pase nan konsey sekwite lodi. Ou im ta desa. Kote l'etat itse te getan bay avali, l'etat itse te getan bay oke, okay, pouke yo transforme fos piti nasyonal ki la an yo fos do kipasyon onizyen. Eksatema. Yo pa jwen e, e, e vot nan konsey sekwite ya, mm -hmm. kwenya yap fe lobi, yap fe lobi, e lobi yap fe yo, Ils ont utilisé, ils ont utilisé Brahman, Gangan, pour tout uh -huh. le monde, pour les cailles, pour montrer que conditions réunies Haïti dans no une difficile, alarmante. Vous prend tout le monde alarmé de ce qui s'est passé. Vous pris le tabac, vous avez un projet de tabac, vous avez un projet de greissé, vous avez un projet de caille, pour créer les conditions pour permettre, conseil sécurité, pour permettre, là Russie a la si Chine qui te mettait droit de veto, sous. Résolution pour ne pas passer, c'est bataille sacrée là. Exactement. Pour la bataille là commencer, ça ça passer. Dis-nous plus. T'es gagné, monsieur Militaire, qui était avec les policiers dans l'opération Belay... et, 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 et Solino. Mm -hmm. Monsieur Militaire, vous avez déchargé les mains autour. Policiers, t'es avez Mais monsieur Militaire, vous de vos côtés. Non seulement vous avez tellement pris de l'espace, monsieur Militaire, vous ont fait pied sol avait dit au deschancha au deschanaté et puis a marché sous nègre. OK. Police a demandé des PC militaires. Ça a géo chaud devant bande comme ça. Oh oh. avait dit le ramo demandé les militaires ça a géo chaud devant bande comme ça. J'ai là mettez pour nous boubou. Ça vient créer une dispute, discussion parce que vous estimé voilà que messe militaires eux même a marché, il a fait pénétration, il a fait filature, il a rentré dans le corridor, il a marché sous garçon, ça reprend yo maintenant

14, 13, 14 novembre et octobre, uh -huh. 15, 16, 17, Monsieur Arméo armées, reprend, reprenez, vous déclenchez l'opération, vous reprenez tout l'espace côté l'armée que vous prenez. Ça veut dire quoi ça Ouais, tout le monde qui nous venu après vous, n'avez pas jamais fait ce coup. C'est on qu'on a fait ça hier, les venez là-bas, il y yeah. a trop et puis quand il y a là, vous ne pouvez pas jouer le policier, et puis qu'on y tout ce n'est pas vrai. La police, de bonne foi. La police t'a remetté une opération, mais le gouvernement qui n'a pas d'accord. Oh oh. Même là, Gary Konil Koni a fait défiler devant Pharisee, devant question. Monsieur Militaire, police, est-ce que nous, n'a pas C'est diversion. Ça, ça, tout. Projet J, il faut que vous un pays. Okay côté souhaité, côté planifié, côté blanc mandé pour mener pays. Okay. Côté blanc mandé pour mener pays, c'est venir avec transformer force multinationale une force d'occupation au mm qui -hmm. prend le plein, ça les immunités l'immunité pour faire l'opération que vous besoin de en pays. Ça, c'est Deuxièmement, la police, le gouvernement connu, CPT, Santi, CPT, etc., ils ont utilisé... 30 disant ans, état d'urgence comme un zam contre militants, contre combattants, contre monde contre citoyens, contre femmes et garçons qui disent non, ça qu'on fait là, il pas correct. problème. clair pour nous. Mais pour état d'urgence, il n'y a pas de conséquences sur la gang de l'armée. pas vrai. Parce que tout ça monsieur M. l'armée a décidé de faire, d'ailleurs, nous avons la déclaration de la porte-parole de police, il a parlé de vite L'homme, il parle parlé de monsieur Vité L'homme.

nous invitons, nous, nous notifier la police pour la manifestation. Il n'y a pas d'urgence. Il pas de pas d'urgence. Trois 3 octobre, pas n'y a pas d'urgence. Car lorsqu'il fait sortir un, un dossier pour dire qu'il a annoncé l'état d'urgence, ça veut dire qui ça L'état d'urgence a venu aux armes de persécution pour empêcher nous-mêmes qui n'avons pas d'accord à les personnes le pays pour ne pas révolter, pour ne pas faire de manifestation. C'est pour ça que vous pas pris l'état d'urgence, mais vous ne pouvez pas l'état d'urgence ni contre le barbecue, ni contre le mort ni contre Silapli, ni contre le gang de Ce n'est pas vrai. Exactement. Ce sont faux prétextes. État d'urgence, ils font pour montrer la communauté internationale Haïti stable, parce qu'Haïti n'a pas de manifestation. Et tout le monde est d'accord, il est d'accord avec le CPT, il est d'accord le gouvernement. Oui, il est d'accord avec le Oui, ou après, le Et, et M. Kenya au lieu de la bataille sur l'hôpital, il va aller avec lui, puis il a fait des oui. photos, puis il <im odcple> visibilité pour nous dire. Ça veut dire que prenons un véritable complot. L'état du justice, c'est un complot contre le pays. Mm -hmm. Et nous demandons que l'état du justice de pour payer, pour la population capable de prendre responsabilité dans ce qu'il a. Troisième point pour nous finir, c'est pour côté nous gagner. Quatre étrangers en dans le conseil électoral pour Quatre étrangers, oui. Quatre comme ça. Où eh, est-ce eh. que nous vais mettre nous, garçon Soi-disant, nous. Mm -hmm. yo, dans quatre pays, il y a un ancien employés. Bon, pas anciens employés, toujours employés. Ouzmila, petit frère. Dans la radio, tout le monde connaît de qui ça a eu reproché Ouzmila. Moi-même, tout le monde dit que ma chère, vous avez ça dans sa mapdi. Ouzmila. Te bien avèk zami pou mèm ke m konè, ke tout moun konè, ou fèk dèl mò chè itè zami, mèm yo te bien tout moun konè. Kon ki yes, Jeff Kanaran pat gang. Jeff Kanaran, s'ansyen menaj, nom douz wòz mi la peti fwen. A bon? A ve di kon tire kout bal pa an ba madame nan? Chaje, ansyen nom douz li, pi l dras fò menèk la an gang, pou l batay. Sè, menèk yo posè mati ma play. Bon dieu.

après, jugement, on a été finis de l'agé de Guido Noderi, pour pour question de corruption, dans la caisse d'assistance sociale. Madame tonton, fait plusieurs mois de prison. Prison humanitaire, ils ont libéré maman volée à tout. OK Et puis, Cote Jeff, et puis l'agé dans Canard, sur route nationale numéro 1, hein, Port-au-Prince, non. Et puis, l'absimé la trouble. Même gens avec l'homme, tout le monde connaît qu'il dans tête.

apel avèk vitè lòm, li pa jèm renkontre vitè lòm nan vitè lòm, mè se nè pot sak pè di nan pè Adi Rochelle Kibroni. Non, se vòlè, se vòlè fini. Mè mèm se popilasyon wèm gè problem anse ma kèw. A se vòlè pa kap si ki lè konsa nan pèy pou nre te nap gadeyo. E se vòlè yo ki tout kote nan tout reynyo kap planifiye pou ki yès pou mèm anse ma avò. A tchè la misa wò. Non, bak elat... An la fè tou ak lè devan jè nou pè pa isè pou nou reten ap gade. Demi matè la André Michel pran la ri, la baye mil goudou ap moun pakèt moun kapè deyèl. Tè diske l'ajan l'ap distribyase, l'ajan yo anko yo volo. Nan, nan si yo sa me san mi, fòn ta kebe tèt pep lan frapè l'klo klo, klo an sanboun di l pran responsabilite. Se pa posib monsye, pou ap gade André Michel kap grah.

Yo te di nou, imediatman jo vnen lale, nap foksyone, peyi ap bon, nap ge sekirite 24 sou 24 sou tout fom, epi yo pa kaban nou sekirite, nou aksept ap gade nanje. Ebi, yo nanje, epi yo ap mil ti milyone nan don nou. A, ah, moun chepe pa yi sin souke kon. Nipot bagay ou ta dek pedi, kay kase nou kache recho pedi, gren sa kiye pedi, fouye pos Andre Michel nap jwenni. Poske mwen te tosen na affontman avek vite lom, la vite lom ap mwote mi. Andre Michel te gouni san patwol blan. Mm -hmm. Nou fe faskari avek Andre Michel pou l vole lal kache nan simitye. Len bare pou n pren nan simitye al detan vole. Andre Michel vin terete nan mache pou asofo tamara, mm -hmm. lel na kache, C'est éviter l'homme qui cherche un taille sur le monde qui éviter vite, Michel Pour aujourd'hui, je vais regarder André Michel. Comme bon, si André Michel n'a pa pas de reconnaissance à Kaplum. Parce que moi, je vais ramasser André Michel. Non, là, oui. Je a dit, coco à titre. Je pas dire que papa quitte été Monsieur, toi, Je vais intelligent pour quitter M. Pédi. Je vais ramassé le pote de Kaplum. Il a pris l'école. Il dit Bon, si petit ça intelligent, j'ai intelligent, nous ne pouvons pas quitter le pays. Moi, je suis content ça André Michel soit aujourd'hui. Mais, ça grave, c'est André Michel. pas de courage pour dire Oui, moi-même avec j'étais l'homme, c'était des camarades, vite Eh bien, nous. Nous disons l'état du juste, c'est l'état du juste pour faire plaisir, pour permettre que ce gang prennent plus d'espace. Et puis, la population n'a pas de droit de manifester. Parce que debout manifester la police. Imagin nou, 17 Oktob mwen fò manifestasyon, chak polisye ge 100.000 gout pou klase bon? manifestasyon. Chak polisye yed mwote ge 100.000 gout. E eh ben, lò <laughs> atan an dekout Balmare yap mwen, nou pa kaplen yon. Nou. nou pa kaplen yon, pase lè ap vide gaz a ou gen koptan mwen yon pe pa isen. A dje la vi sa ou. Lò a isere del fè, o, manifestasyon 17 Oktob la pa, mwen at gen reset koto ou. <laughs> Wap kou ran pa ba kout bal la ba vre? Wap re tan bel me vey, nes pa? Pou wap re lan mwey pou vole sa yo? Ken be la? Tave diye la jan k fe nou manche. Popilasyon wap pa kap mouri la jiska prezen, men wap di sa, malge kante te kout bal ou tande kap tire. Yo wap pa kou kouri la? Kase le kouri ap fet tout bon, yo ap komanse, ramase paket yo, chache kaj premier mini, chache kaj ansyen parlamenter, chache kaj mini, chache kaj chagren responsab an da konsey prezidentiyel nan otel ke yo e. Yo ap debarke pa milye lesawadim ki kantite katou chwa ap bezwen pou vide moun sa yo atop ap kapap. Met otel la pap kakenbe la pobli jè di Politisyen met kode yo Ali jwen population an manjou Pase mwen mwen pap aksepte vin pe di biznis Ou se volè met kode yo Ali repon population Bagay la poko di nou l pral di Pase population an Le bagay la pikel pou tout bon La met kode yo pou l chache tout dirijansay Ou met kouem souve Men m kompren polisyen Mou tap kaze manifestasyon Pase mwen mwen pa yon mèm problem avèk nou Les policiers, c'est ou personnes qui te, si te dévoilent un mois sans jour, qui t'apprécient une enveloppe, c'est petit, mais c'est pour les dans la manifestation. Avec Dieu même, il paient l'école pour eux. C'est l'embauche sans jour, l'école pour eux. Pas de problème, l'école, lui même. Mais nous-mêmes, nous avons des problèmes, et c'est ça qui fait nous dénoncer le comportement d'agents de qui ont utilisé Zamio, tout moyen pour t'empêcher manifestation. manifestation. Je finis là pour dire, pays, est-ce qu'on accepte pour quatre membres, qui n'ont pas des quatre électorats, qui sont des citoyens étrangers, fait partie au conseil électoral pour venir prêter seulement pour installer soi-disant le parallèle élection. Il y mm -hmm. a quatre membres du CPA qui ont présenté licence, trois présentés licence, il no, y a quatre c'est quatre membres qui peuvent gagné Quatre électorales. Quatre. OK Quatre là c'est une pièce maîtresse, c'est une pièce importante toute Activité de l'État qui va participer. Premier document pour demander demander. Kat identitèl. Kat elektoral ou ki vin servi kat identifikasyon nasyonal. Yon sitwoyen mm -hmm. pa identifiye, pa ka wè prezante l'Etat an nouke ka. Klet. Matrikil fiskal. Kat, sa wè le matrikil fiskal la, ou servi avèk li loske ou pral DG ou pral nan keswè pou. Men kan se pou identifiye, wè pi identifiye ou avèk sa wè le kat deman log la, ki se kat identifikasyon nasyonal. Wè la ke de moun,

Foyer météo à la disposition de la justice pour la justice. Et troisièmement, nous demander pour aussi se faire diversion avec question insécurité pour, pour, pour engagement qui prend pour rétablir sécurité dans tout pays, pour que tout pays soit capable de continuer. D'akon, bravo, bravo, se tre bie, se trez enteresan, mersi grosman pou intervensyon nan. Mèdam matmozèles et mèsyon ap travesse nan departement Nord-Est, nou konen nou geyon sitwaen ki rele boak alek mwen disposisyon pou plante te bok anan la depi divenjou, yo arete li. Ebyen, avokal pale ansanm avèk la pres, freze se bien eme, an nou tande nan ki nivou dosye si lai. Don politik, nou kapap di don politik, par seke etap ki rekomande pou lte liberyo nou fwanshi yo. Mm -hmm. E de moun ki te gen diferan yo, yo trete sou diferan yo E de, de la etan gen yon te sistema ki diriwe e patiya, e deziste, e kontre tout form de poussuit jimeralman kelpok. Se ou moun ki sa ki tabak ou sa? Sa ki tabak ou sa, se de pa e konsyansyo ki reproche ou de fek ki podvira, paske e brakal e monsye e riko, se de moun ki ta fonksyonel. Donk se de moun ki te fonksyonel, donk pa impidans, e pa mank de dimansyon, nou te e rive pouve nou atrakasyon ki te sisi de sa ki patiya. Donk konsyans de sa, yo konsyans de sa, Yo mèm, yo anton plié e lese. Yo anton plié e pa la suite yon desistement te delivwe pa mesye Filius Uko ki te vektime de la pa de, eh, de, de Boakale. Mè Kounia la, ki sak fe jiska prezant l toujou nan prizon? Nou kapap konstate l. Nou kapap konstate l. Voilà. Nou non non kapap konstate l. Se desistement. Donk, e nan kal yon dosye parey, e janm te dil tout ou debi, se yon dosye ki genye de aspe andal. Gon aspe sivil, e gon aspe penal. Chou mm -hmm. zetil aspe sivil la liye avèk reparasyon ou prezis koze. Se si di, enfraksyon ki koze a, isi jè, a de domaj etere. E et, pa la suite, nou men, nou te, te aji an konsekans, e fè aske rikofiliiste reparé. E o delat de reparasyon, i delivwe on, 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 on ak de <muchos> dezistemen ki di ki li dezangaje e i pa antan pou suiv kadichon di emet okay. di wakale. Uh -huh. Malgre ak de dezistemen sa, de pa rezon politik kache, don, ou bien de pa entereur kache ki genye de la pa de certain otorite nou ta kapabdi nan sistem judicia haisyen, Mm -hmm. Yo, yo pa an ton Permet aske, mesye a libere Jan, tout kominote a Jan, tout popilasyon kap soufri a Te an ton sa E, an depi de tout Nou, nou nou pa te rete San ye fer, gen de dirijans E ken te fer, pou nou te rekomman Kelke par, nou ta kapab Soti avek bakale, mm -hmm. malerizman E, pou nou men Se pa la lwa ki ti yon fe Petet, se desisyon Patikilye, se Euh, yo aji avèk dòt bagay an liye plas pou pèrmèt askè e Bwakale viktim. Jounen yo diyan nou kapab konsidè Bwakale komon viktim. Koman mm -hmm. viktim parse ke moun lò oh, oui. la fè avèk liyan an tan plié e mè de grâs moun Bwakale. Mè sak pa se ki fè pou jounan bris. Bwakale an kon gade e koure pou komisaryan diwan an mè. Rèzon ki fè yo kembèl toujwa? Ki sa liye mètman? Yo kembèl pou la simple bandresyon enfraksyon koze ya gen yon aspek penal an den. Or nou konen aspek penal la se pou tribunal la, aspek penal la, e yon ete nan apresyasyon tribunal la, don sa feke, yon yo ka toujou, yon men, miz ente aprete sakpase ya, e yon ton aske yon fe brakali peye priya. Don pouman se se rezon sa a, ki motive instance konserne yon ki fe yon pa yon ton libere brakali. Don pou nou, nou estime, e sakpase ya, sakpase ya, et si yon moun mse la lwa wap fe, Ou ka analize E se sa ke la, la gen yon fè ki prodwi L'esensyel Pour Juris lan Ou bien pou moun ka pa apreci si fè ya Se gade conteni sak pa se ya Se juje o fon sak pa se ya Eske regulyaman Nasikonsans fè ya pa se ya Eske moun nan te anime pa, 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 pa de bon fwa ou, ou, ou bien moun nan te de mouve fwa Eske regulyaman Eske regulyaman Moun sa te gen sentiman Ou di mwen si te pataje avi pou te komet yon tel infaksyon. Mm -hmm. E se si o delade sa, o delade sa yo lak e fe la kompilasyon efet. En fait, e o final, et, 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 moun ki kap ren desisyon, vin dekouvri an etansyon moun an te manifeste, nan ka disak pase ala sa, yo ka deside mm -hmm. sou sa. E et... di pa la gen rapor avèk Tessa akèl te montè sou diya? Ouè, mman uh, se son bagay ki, Le, ti moun ki pipiti la, kap, kapab eksplikil, kapab eksplikil, pou la simple ban wèzon, nou konè espasa son espas, e kelke que so a moun ki prétan, e ven, en ven sou la dan, ou gen ven fè kwa kse swa, ou dija goun goup de moun ki an fasyo dofis, kase gen de fote entere la, e gède moun yè dè zè interè kachè e interè sa ywa yò sa yè la yò dè pa yè dòt donk e a travè dirijan ken gen yò nou konè nou konè konbyen dirijan nou yò te e e e dè pa koni vans yò avèk multinasyonalis yò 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 ap chèche atou pou yò akapari spas la e livrel akode vè donk mwen bon, se tout bagay sa yò lan makon yò ansam ki vin bay interè pou ken be e e e mè se kadichon ankon Nan gade avi. Mwen sa m devri di. Alors mwen sali la pres pale ekri ak televize ki la prezan. E felicite ou pou kouwaj ou pou mwose travay ki ou mwen mwen fè nan kominote. Donk de pa sa mwen ta sot ekspike la. Jan <inaudible> sot fè istwa <crisis>. testi mwen. Paske normalman leg yo infraksyon ki produi. Ye toa <about> eleman ki karakterize yo infraksyon. Depi ye absensyon nan yo, otomatikwa ki infraksyon tonbi. Donc, y gen nou solman eleman intasyonel la, eleman legal la, e eleman materyel la. Don ki sa ki eleman legal la? Eleman legal la se tekst de lwa ou. Eleman materyel la se akte ki perbetri ya. Men eleman intasyonel la se eske reyelman ke mounen de gen intasyon de fe bagay la. Don e se la nou di depi gen yon nan ou ki absan, otomatikman... E fwaksyon an tonbi. E tout moun kapap di akler. E se si donc, moun ki vitim nan. Rive an tan ni. Ki reyelman ki wakale. Pat geyon etansyon pou te, te bay. Kwa reyelman. E se sou mm -hmm. baza ki feke yo bay an deistiman. Mabye deistiman. La jistis aysen. Pa an tan koube. Aske nou men nou jwen liberasyon wakale. Jean nou te, te swete la. Men efesye. Nou jwen liberasyon. Nou zot kom defanser. nouzot kom esklave de la lwa, nouzot kom avangadis, donk nou di mounyo, nap kontinye fwe sa la lwa, bay nou, dwa pou nou fwe, pou nou tien aswe, Bwakale li menm yon liberasyon. Gye informasyon nou ta avan, joun nou ki ta fwe nou konenke, yon pou ale fwe liberate avwek nou, sa wap diyan ta ki avoka Bwakale. Bon, se tout a fwe, pase yon naba ki pase, donk nan kad a fwe, poto pati pou akye juj jan li menm, donk yon fin tan de, a fè a, donk i gen pou l mèziè kompetansi, e par la suite, o toati konke jouda fin mèziè kompetansi, a fè a par devan ki le doa. Me ale fòn libetè, se pa ankon la fèn di moun, poske, donk, e jiska rive a fòn libetè, se la loa ki ap genpouti yon fè. Ouais, donk i met rive o kapayisyen nan kou d'apel, se la loa ki ap genpouti yon fè, e la rive jis, jis nan kasasyon, avèk dosyat, poske yon nabay ki gen, donk jodi, fòk la loa ki yon fè nan yè. E nou tia sè la nou konsiponsans atenyan, paske normalman, sakri veya, wak ale pat nou posisyon reyelman, kote ite goye tansyon, ki fek sak pasya. Se pa malentendi, donc, de manyer eprevize, de pa ekopriasyon, fe apepete, nou men mou rekonet sa, e par la suite ki feke, nou zot kom defanseur, nou cheshe, nou cheshe fek sa la loa di nou pe fek, donc pale avek, viktim nan, e se si degaje an kon sensi ante nou pou repare sak pase a. Jodi a, mwen mpense ke nou nan an faz kote ke wakale, donc normalman nou deja repare viktim nan, donc e se si Aspècilia, sou set baz, viktim nan anten li menm, i di ke mwen mwen zanm m lave m anten koupilat nan kak dosye sa. Donc, aspe civil la, li menm, i deziste e di, i pa pousouti ni jodi a, ni demeside ve. Jiska chke yi mouri vage pou yi pousou. Pou... Mè kounya la pou ki sa yi ou ken be yi la? Pousou vim fè an konen kat dos. Mè se si sete nou pa vle, wakale travay bokan ala, nou mè di la, mè konen ti kouke nou e. Mè konen la jistis, padon. 98% moun ki la dan se volè, se apatri, se e patri poch yo e. Asè, komon te ka kompran, gen rangoun an peyi ya, map gade a ki vites, a ki fouga, a ki kapasite komiser wana met la debake vin depose sele pou pa pal kodevi. Etandiske, jiska prezan, a isye ki te pase krashe baria la gelan ba, nou pa kon chanmarel dan pou gen fos sou banan mi, se sa. Mesye, nou go volim la honte pou nou pre, men fom inou ap vire do kite nou. Eh? Nason jemde di nou sa. Politisye nan peyda iti goun volim bwa kale pou yo pran. Ay, ay, ay. Pi ton papa le basen samwe kap vin me pou nou mesye men matroan nan goun miye boukou el. Goun volim bwa kale nou ge pou nou pran. Pou katite mal nou feboute sa. Si se peplak ba nou nou met di nou sove. Me se lanat si kap ba nou lou se mak es prizan set yo kap kale nou. E goun ka fou ka prive, pitit ap di yo pa rekonet nou. Madan map ge pou yo di yo pa rekonet nou. Fami nou ap vi redokite nou. E fami yo pral jwen bayo pi devan, paske yo te aksepto, yo te rete kole ansama kou pandou tap fet tout zak malounet yo. Mba ka kompran, ou lot peyi gen de servis si pap chamran nou, epi wap gade moun kap dirijo yo, se pa sitwaen yo nou, se moun kap dirijo yo ki chwazi, ranyo seri de servis ansama vek lot peyi ya. Eske la Republik Dominiken ta koupe monsotel bay dirijan an peyi da Haiti pou mette beton tek i kafe manje neve? Eske Dominiken ta pase rache barye lagan ba pou fe Haitien plezi? Jamen, o gran jamen, bagay konsapab, cham fet. Me panou yo defo ma pose tet mwen kesyon, eske se chenke te bay otete franchman? Padon chenve kiso paske Lèche yandre sel gen sentiman. Men dirijan haisyen yo. Yo san sentiman. Yo gen le vèn sentiman yo nan po banan. Imposib. Yo pi mal pase Tibet bouchelong nan. Yo raji pi mal frezise. Yo sal. Mem sou ta demoun nan fe seksan etid. Ve metye trezmize. Diplom. Pasi pala. Tansan tan l pran w diplom, tansan tan w tade l gen nan tel konkou. Men, kata pou vane peyi da iti al pa negosye sa pap pap, ma del tout kapasite l gen yo pou fe ki samba konen. Men, se kwa l istwa? Koman nou fe konsa? Fon foun chwa nan la vi nou? Fon batay pou pen? E pi yo feje yo chesh? Le ap pale yo prepoz yo gen rezon? We sou sa yo ap diya? Mam gade koman komisya gita vin mette e, plak, gade nou ekon paket grimase pi bari arache. Wi. Kote 27 pochet san pase ple sida, nou pa kon jom areton moun nou ban vole ban koke, ban medam. Ti jande moun nou ye, koman nou reflechi? Eske nan ap dormi aswe? Konsyans nou pa touche nou, ket nou an konsyans? Fon popilasyon foun jansan mavek, jande vole sa yo. Se nou menm ki met peyi ya la. Defo ap gade otorite lokal la ki douse pa li se sentrel la. Se lokal la, wii, ki pou bayi sentrel la, on sinyal kel ke panan ans li menm li desi de kontrole espase la. Met tout se volè, yo mette yo ansam freze se bienemè pou yo fez ak malounet. Eske n ka kontinye viv kon sa, non? qui mes citoyens pour faire qui ça la république dominicaine as met ton citoyen on côté pour peut-être li décide planter bout de terre devant te haïti Jamais mon cher Gardez bien pour ou y violé une demoiselle dans pote en république dominicaine combien de temps elle t'a fait en prison Alors ça avec mais nous tellement sans conscience nous tellement vicieux nous tellement paresseux nous tellement par le travail Nè pat degou devire loloj nou, mal gen nou fe gro etid bon visye. E sa ki red la freze se bien eme, atche la vi sa ou. Nè gyo telman sousou, nè gyo telman visye. Wap gade koman yo koube, koman sabdou, se pa mwen menm, tout moun apre tire responsabilite a sou deyo. On dire se populasyon wak responsab gangoul, se li menm ki responsab mizel, se li kmet tet li nan sityasyon. Men, pou ki sa nou ta l'ekol, pou ki sa nou okipe gro posyo, yo rete yo re kwa se bre wap gade populasyon wak ap soufri. Se menm jan seman sepete jounen jodi a kapdou, se gare konik responsab, gare konik se... Men, se ou kta l chèche gare konik, kwa moun te fè chwazi l pou l vin la? Sou se... Konsey prezident, se ou menm ki suppose ap pase lòd, koman fe pou gen timoun lakay ou se li kap pase lòd? Gari konise timoun devan se, ti deva se peti, a koman fe se li menm kap bay problem jounen joudi, a sak pase? Kesyon responsabilite ap politisyen ap peyi da iti pari menm pral, padan se tan anba anba yu ap kreye gang, anba anba yu ap vole, pi ou pran poz yu ap denonse lòd kap vole, prese se biene menm pran responsabilite ou. Mpa jam mwen yoge foug pou di nou pral akopanye populasyon, nou pral mette ambakot moun kap fe de zon, nou pral mette moun kap pase, kap rache barye, moun kap rentre sema vek 27 pochete san rempli aksida ba marite yo. Me se sak desi de plante la te pou bay lot kap vini yo manje selin me probleman sema vel. Fiel na pete yo, e eh, le fiel nou apete ap yo kon kote la pete yo. côté n'a pas marché manger parce que kou a pas besoin nous encore on c'est capote noue il a, a juste fait ça pour faire ensemble avec nous laisse ça puis gam des de pleins mais songe moi dit nous monsieur go ka fou ka priver même famille nou nous a virer de quitter nous oui madame petite ça que tu puis un monde la poblige Lagos parce que Jean fo prend frappe là Jean Fleo a marcher sous agent tempête la passer pour là Aïe, aïe, ay garçon lui même l'a dit il pas prêt mouravon la tout l'école doucement même si puis devant il contrat le parce qu'elle t'est con manger l'argent te kon qu'on a volé ou ou con faire moun pas moun qui fait mal qui pas paye pas que moun qui fait bien tout pas paye en tout cas messieurs, justice mon dieu c'est cabrotte bœuf quitte le marché même si elle prend la privée quand même madame mademoiselle et messieurs bienvenue dans Haïti pays spécial ah oui Travay sa egziste touj. A tche! Bon fè anjabon, bi enjè nan chon sel jodi an vel fè tout travay yo. Mè nou nou! Mè nou isi! Mè edde nou! Mè! E gaj! Mè ninou! E se moun sa ap jèm manifeste pou yo gen kouran, nou! <laughs> e, padan lèm mod nan 21èm sek, nou nou mèm nou nan 10èm sek. Dèy la, dèy ti, dèy mat kampi nan la... E gaj! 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 E gaj E <laughs> se moun sa ap jèm so ti manifeste pou gen kouran, a e ba e kon sa bon. Yo ka distre ou kon sa ou retire ple la da ki te bele boudè ap. We sa yo betou vet dlo ou be yo pou mou so chabou la gen nan dlo epi yo bwe. A ve di sila ple mouye ou ave kradle ou te sot pase kon sa pou yo pa malade. Gros siyantifik yo, oui, ewi. Oui. Mwen sou mersi paskot ap sufervek. Atensyon mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen prale map kite ou nan bra papabonje. Paske se li menm sel ki kapab proteje ou, bon non bon ou ba ou la vi ak la sante. Bonjou, rabonswa tout moun. Non pa mwen se fouko. Rendez vous kase. Demi matin, 7h. Mwen ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. Mwen prale. Men, map kite ou nan bra papabonje. Paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe vwa.